Mwen pran rezo avè m, l ap jwenn avè m, bay jodi a la m pale klè avè li, but li pran rezo l avè m, l ap jwenn avè m. M p ap kanpe gade l. Ok, So, ou lave men w, ou lave men w Mendel. Mendel, Byen mwen m fini avèk sa, ke l fè wout li, jere may li, m pa dwe l anyen. Dayè, se yon byen m ta fè byen nòmal, m pa pran baton. Le 4 mwen lwe Airbnb, le 5 m fè fly voye kòb, le 4 ankò m voye 300 dola fè makèt, make sure ou gen kote pou dòmi, make sure ou gen makèt pou manje. So, le 10 la, la m gentan pran baton? Wow! Le 5 ou goumen a Tipo, m oblije pran 800 dola voye al la fè m yon lòt kay pou Tipo, met Tipo yon lòt kote. Pou m ap pran baton la met sou li. Li ka goumen avèk Tipo vre, misye awogan lè l ap pale. Li pa de bat, li pa bat Tipo non, Tipo rele m san pa baton, Tipo rele m wi. Ou sou mute wi Bestie. Ok, Mendel e Michael fè konnen ke kòb lan, e Airbnb an, ou lwe an, e pito ke ou te ba l kòb lan, omwen li te ka peye plis mwa, olye ke se kòmsi ou lwe Airbnb an pou tout kòb sa a pou yon mwa. Michael jwenn yon chanm kay, pale anpil cho, m tande pou 600 dola, dayè m pa t met Michael lwe kay pou mwen. On chanm kay pou 600 dola. Se yo de, yon fi, yon gason, m pa ka met Michael dòmi menm kote a Tipo. M ale an liy, mwen fè Airbnb an ki pre kote an plas la ye ak sant lan, ki 6 minit, mwen mete yo pou Tipo ka gen chanm pa l, pou l gen chanm pa l. M pa ka di pou m te ba l kòb. Kote Michael fèk rive la, kòman l fè konn moun dèyè sa? Se yon ti gason ki fimen depi lè n ap vwayaje an. Gon yon ti gason dread ki fimen. W ap wè se avè l sèlman Michael poste. Depi lè Michael konn ti gason fimen, Michael tou fè baz li ansanm avè l. M pa konn si se baz gason l bezwen al fè. Kounye a la m tande o pou m te voye kòb la ba li pito. E nan voice sa l reponn mwen lè l di m mete yo nan gwo kay la. Pou l te a fè m on kay pou 600 dola. Paske lè l wè pri kay la, m a fè kay la pou 1350 dola. A men Bestie, se osi senp wi, si l bezwen al jwe kote pou 600 dola, chèche kote a m ap voye 600 dola ba li. Yeah, li ka ale banm kay mwen pou m a fèmen l. Banm kay mwen m ap a fèmen l. Plen moun Tapachula k pa gen kote pou yo rete. Gen 4 kabann, m ap met 2 moun pa kabann. M ap pran 8 moun la, m pran yo 8 moun a 200 dola la. 2 moun pa kabann, m pran 8 moun a 200 dola. Banm kay mwen. Banm kay mwen, m ap lwe kay la, m ap ba w 600 dola, al rete kote, al rete nan ti ajou pa al rete nan geto. Paske mwen m te pran yo pou moun, kòm Sendomeng m te fè y ap viv nan liks. Paske mwen menm se Avenida España m te rete, building mwen an si w pa gen kle gen sekirite w pa ka antre, dayè nou wè kay Michael t ap pede fè live la, nou wè tout anndan, nou wè pil mèb, tout bagay. Sa vle di si Michael te bezwen rete nan geto, pou pito l te di m sa mwen m t ap chèche yon ti ajou pa nan geto, m t ap save kòb. E sa k fè m chèche yon kay de luxe pou yo, pou yo rete lè al Mexico a, pou yo viv tankou moun, paske mwen menm m pa renmen fè moun ap viv tankou bèt. Men apàteman mwen lwe pou Michael, m te pou m te ba l 600 dola l pito, pou l sesi, pou l sela. Gen wifi, gen tout bagay, byen pwòp, byen bèl, gen balkon, gen tout bagay. Nou wè, dayè nou wè Michael Mexico la, l ap fè live, li pa fè live ni nan ti kay kraze, ni nan ti kay tòl. M ta ap aji avè l tankou moun, men si l vle al viv pito, m ap ba l 600 dola pou l al viv kote l jwenn ti chanm nan. Bagay la grav, bagay la grav. Makwèl, makwèl, m pa ka di makwèl, e grav pase makwèl. Bagay la pa, bagay la pa kras grav. Michael ap tande mesaj de moun ki dèyè l. Paske. Wè, menm, menm pil klimatizè yo, pil televizyon, tout bagay, w ap byen viv konsa. Moun ki, li pale avèk mwen, mwen di l konsa, take it easy, ou pa bezwen, ou pa bezwen pale. Li rele Mendel, li pa jwenn li. Paske chak jou fò l rele Mendel, fò l jwenn Mendel. E kòmsi mwen di w kwa, li konpòte l a Mendel tankou, tankou like, yo, pèp la ban mwen kòb, kòb la nan men w, kòb la nan men w, jere sa, kòmsi jere sa, jere sa m bezwen. Ou ka ba nou tande kèk voice? E kòmsi Michael son kòb li envesti nan Bitcoin, kòb la l ap ogmante, pa diminye, l ap diminye. Voye voice yo pou mwen. Voye voice yo ba Michel, paske pèp la ka wè kiyès ki Michael la nan rezo a, period. Ok, nou pap detwi l, nou pap kraze l, fò wè kiyès li ye. Bon, pa gen moun ki kraze, ki detwi l, se li ki fè. Pa gen moun k ap kraze Michael. Michael moute la jodi a l ap pale lèd de mwen, mwen m vin reponn, mwen vin defann tèt mwen. Paske l ap di ke mwen di 2000 dola kòb pòch li antre 100 goud, depi l pale yo, l antre 100 goud, mwen kite l, mwen mennen l nan yon kay 100 goud, mete l nan yon gwo kay 100 goud. Kerry di konsa, Michael di. Èske m panse bon manman m li ye, masisi pa konn fè pitit. Bagay sa yo. Oh, tout bagay sa. Wi, sa l di, li di gèlè w panse bon manman nou ye. Lè w ap pede rele nou pitit ou a, lè n ap rele w manman. Masisi pa konn fè pitit. Ni Kerry. Kerry yo fil Biden pou Kerry, Kerry pa bon. Kerry fè yo plumen pou l al Mexico, kòb la pa rive. Li konyen? Ke li konyen? Kerry. Bon, kòman w pral konprann ou kè ou yon moun ki bloke Sendomeng k ap kouri pou imigrasyon, pral ta renmen pou vye Mayko sot Ayiti pou l al Meksiko sou li? Bon, Kerry, bon, Kerry sa m tande wi li pral fè 10 video sou mwen. Poukisa w pral fè video sou mwen frè m? W ap gade pou wè Kerry gade Tipo, JHA gade Tipo al Mexico sou li. Pandan se tan JHA la l ap ranpe nan panyòl. L ap manje diri a ze. Sa di vre. JHA ap manje djouka avèk seboya. Melanje yon limon ladann, 5 peso de aceite. JHA ka pran pòz gran fanm li ki son pyeton, menm yon moto. JHA pa gen Sendomeng, menm yon moto koncho. JHA pa genyen. Men mwen se chaje lajan wi. JHA ap rete nan yon ti apatman tankou yon dezè. Rete. Michael gen jis 4 4 novanm nan kay la pou sipe kòl. JHA pa ka al nan plaj, JHA pa ka al nan restoran, li pa ka al nan otèl. Nou janm wè JHA fè yon vlog li nan lari? JHA pè pou imigrasyon pa llevar a la frontera. A la frontiera. Li pè. Mèsi lavi. Li fè kont zak li kè ou pa ka mache. Dènyèman la, tiktokè yo kè ou te nan zafè de se de tiktokè, yo pran la yo fouke l nan kòlèt yo foute kè gwo kalòt epi yo mete l nan desakamento a la. Sa vle di Kerry li menm se yon ti zenyèz ki te konn ap fè tyoul Miami boy a tout zen yo, zen yo poze, li pa jwenn anyen pou l manje a bouch li kounya la, li bezwen ti videyo pou l kapab mete, pou yo ka peye l 2 dola. Kerry ap mal viv, mwen menm mwen di nou Kerry pa gen, Kerry pa ka pase menm yon semèn Mexico paske Kerry se yon moun ki razè. Se yon kokorat Kerry ye, Kerry se yon ravèt, se yon krikèt Kerry ye. Kerry pa gen yon goud nan mouda l. Bon dayè Mexico se 1000 dola yo bay moun aksè pou pran. M pral wè ka. Kerry gen timoun dènyèman la, Kerry te disimile lanmò l pou l ka fè lajan sou do pèp la. Oh, men madanm Michael wi. Li wè bòz la pa mache, bagay yo tonbe an degradan pou Kerry. Ou konn paj li? Se gason ki voye yon 200 dola, yon 150 dola bay Kerry, lè Kerry nan grangou. Bon pran ti dam sa, pandan Michael ap di map itilize la, mande ti dam sa si m janm mal viv ansanm avè yo nan kay la. Antanke yon moun, m pat konn si w tap vin lakay mwen, m byen akeyi w, mwen byen resevwa w. Bon mwen menm l ap toujou pran, l ap toujou pran pou nèg li Mendel. Timoun sa yo ap pran lang, Michael ap leve tifi sa anlè, ti po bo a nèg li, Michael bo a fanmi mwen menm. Mendel, Mendel, ok, bon ou pa janm di m sa ou menm. Yap pran lang, yap woule tete lòt, mwen menm yap agase m anndan kay la, lè tèt mwen rèd, m oblije antre nan chanm pa m, mwen fèmen tèt mwen anndan paske pa gen Mendel, bon bagay ti po sa, bagay ti po sa, ou pa janm di m si ti po gen moun. Li pa janm di m sa tou non. E vre? Yon sitirèz wi. E pa bagay moun map siveye, e pa bagay moun map siveye. E pou konn sa bèl la, an gwo, lè m di Mendel, ou gad nan kamera, oh wi pa gen anyen. Konsa l di m wi. Non men si moun yo gen live, Michael gen 30 konbyen tan? Non, non e pa pou Michael, ou konn dosye Michael la pa pou mwen. Dosye ti po a, ti po a. Piti m pa ka met timoun yo nan ti soulye yo. Ti po jwenn bèl ti gason wouj la, men Tina, li plase ansanm avè li. Ti gason ap byen sekwe ti po. Dayè ti gason, bon li menm pa tap janm pouse l, paske yon bèl ti boul vakabon mwen renmen wè l anndan kay la. Bèl ti boul vakabon, sa vle di kòmsi, ou konprann ti po ap sekwe kò l bagay. Men kounye a, yo mennen moun yo, mwen menm pandan yo la, si m bezwen fè yon ti bagay la, m oblije met kò m pran lòt Airbnb m al fè bouzen deyò. Yo menm yo gen aksè yo mennen moun yo fè sa yo vle, m parèt, sa ap pran lang yon bò, sa yon lòt bò, Mayko, madan Mayko wè sesi. Bon m di w anvan yo pati a e devan m y antre nan yon chanm, Mayko l al plimen m antye bann li pa t gen, l rale yon sigarèt li fimen pou l gen bann. Gèlè lè bann li vini, l al fin plimen ti dam nan, l kite sigarèt la tou limen sou ti tab de nwi an, tab de nwi an boule. Lè m ap kite kay la fò m al peye yon kòb pou tab sa. Enben, men ti dam nan la wi. Yo ka pran l met anlè, l ap di m pa janm mal viv ansanm avè l, m pa janm ba l move rega, move kò, fè pale anpil cho pran l. Si l voye ti flè. She's on the live. Non, li la, li la, li la, li la. Kote li ye, li ka Ivy an? Yeah. Ivy, bonswa. Bon, m pa t menm konnen l menm. Ou ka poze l kesyon si m janm mal viv ansanm avè yo nan ka la, si m janm ba yo move tanperaman, si m s on move moun. M toujou nice ansanm avè yo. Ivy, bonswa. Bon. Ivy pa vle ale. Yon jèn ki jwenn ou Mexico kounya la, m ap fè w konnen tout moun ou wè k ap ba w konsèy pou te ret Sendomeng yo, e pa anyen k nan men yo.